An efè, chabon an, se yon chabon sirnatirèl, men ki pwodui pa yon seri de pwodui natirèl. A savwa, sa ou wè m ap vire la, li genyen plizyè eleman ladan li. Li gen plizyè eleman ki konpoze l. Pa egzanp, li genyen rip bwa, li genyen pay, li gen katon, e tan dot eleman ki vin ba ou egzakteman brikèt la. Ok. E pandan w ap pwodui sistèm chabon sa, e kòman ou wè popilasyon an li menm li benefisye de pwodui sa yo? A bon? Aktyèlman la nou nan Larak. Larak se konsidere jiska prezan kòm yon zòn lilit. Nan lilit la, gen yon seri de pwodui yo sèvi avèk yo sikonstansyèlman oubyen de fason aza. Yo gen fou, yo gen recho a gaz. Sa enterese yo, sa pa enterese yo. Lè konsa, yo ka pran yon ti bagay. Men kanmenm, sa k enpòtan, se ke se lefikasite di chabon. Donk, sètèn fwa yo achte, men se pa an gran, se pa grandyoz. Natirèlman, pwodui sa yo, ou konnen yo plis, m ta ka di, yo plis bezwen yo nan zòn geto yo. E la ou wè a, se yon esè, se yon esè pou bò isi a. Men endistri de transfòmasyon an, se an plen li. W ap gen chans pou ale, w ap wè kòman nou reyalize tip de chabon sa. An efè, ou konnen Ayiti se yon peyi ki gen tout pwoblèm yo. Nou ta ka di tous les problèmes du monde. E vin jwenn kounye a la pou chabon, se bwa, tout kalite bwa k ap koupe, menm mango, lam, etsetera, zaboka k ap fè chabon. E bagay sa yo, yo pwodui fwi pou moun manje. Epi, gen yon kesyon de debwazman, si m ta ka di sa. Yon kesyon derozyon. Donk, Ayiti pa yon peyi pou moun ta plede koupe bwa ladan l. Donk, si yon moun ta konnen pwodui sa a, se anvayi pou yo ta anvayi l. Paske sa a, li ede peyi a a pwodui bokou plis bwa. Wi. Donk, sa se chabon nou reyalize avèk yon seri de sibstans. Donk, ou pa bezwen koupe bwa pou fè chabon. E l ap ba w sèvis la nòmalman. L ap ba w sèvis. Èske ou ka montre avèk popilasyon an kòman yo limen, yo fonksyone avèk chabon sa? Bon, ok, la n ap oblije. Se lè n ap fè, gen de bagay n ap fè la, se chabon sa nou itilize, se brikèt la, ou wè li? Se rès la k rete la nan recho a. Ou wè sa m di w la, nan recho a. Donk sa vle di ke sa ka rive ke ou fin fè yon manje, epi gon kantite k rete, menm jan ak chabon natirèl la, ou tye l. Ou wè sa m di w la? Sa. Ou wè? Ou wè? Vwala, m pa konn si kote m ye a gen obskirite, ou ka wè byen. Sa se chabon an ki fin travay, li gen yon rès ki rete, alò manje a kwit. Rès ki rete a, ou pa bezwen gaspiye l, ou etenn dife a, epi apre ou kontinye avèk. Ou ap wè gen plizyè konsa. Ou wè, plizyè konsa, sa e chabon. Sa e chabon an. Donk, jiska prezan, pa gen twò gran diferans ant chabon natirèl la e atifisyèl la. Donk, sa w ap gade la yo kounye a, se chabon an. Paske lè w fin prepare li, ou oblije mete l nan solèy. Li gen 3 jou solèy fran pou l pran epi pou l prepare. Vwala, sa yo se chabon ki prèske prè. Men si w al nan sak la la, sa w ap gade la yo, bon, sa yo se chabon prepare. Pandan m di w prepare a, mwen frape yo atè. Ou wè sa m di w la la, yo p ap kraze. Ou wè sa m ap di w la la, men. Si w gen yon mesaj pou lanse avèk moun k ap koupe pye bwa pou fè chabon yo, se ki mesaj w ap voye ba yo? Monchè, mesaj m ta voye ba moun sa yo, se ta jwenn avè m. Jwenn avè m. Oubyen jwenn ak yon lòt moun ki konn fè sa deja. Paske se pa mwen menm ki premyè fwa parèt avèk brikèt la non. Gen lòt kote ki fè l deja wi. Bon, lè m sonje, e te gen yon fèt ki t ap fèt, se te agrikilti di travay sou Chandmas la, e ministè de lanviwònman, tou sa, nou te fè yon ekspoze de jan de pwodui alimantè ke nou te prepare avèk chabon. Men yo pa fè sa. Donk, gen yon pakèt posibilite ke nou pa sezi. Ou wè sa m ap di w la? Donk, moun k ap plede koupe bwa yo, sispann koupe bwa, brile brikèt, brikèt chabon. Donk, kounye a la, sa gen plis avantaj, ni pou popilasyon an, ni pou ou menm k ap fè l la tou. A mwen menm, sa k fè m pa tire twò gran avantaj pa bò isi a, se paske nan zòn mwen ye a, moun yo pa tèlman itilize chabon. Men lè m rive nan geto m prale a, se espas m bezwen sèlman, nèg yo ban m sekirite nan peyi a, ban m sekirite, epi m ap ouvè kò m nan geto yo, tout moun vin pran brikèt kay papa Nènèl. Èske ou konprann? Se konsa m konprann li. Donk ou te mande m kòman ke mwen itilize l. Itilize chabon an oubyen limen l, se sa? Wi. Pa egzanp, sa a se son chabon, son brikèt. Si m vle itilize l, etan done ke se pa nan recho li ye, m ap montre w. Alò m pa konn si van va ban m chans. Depi m fin fè sa. M pase alimèt la, m pa konn si w wè l. Alò, e limyè solèy la gen dwa ba w yon ti pwoblèm pou w pa byen wè. Wè. Li tou limen. Ou wè jan l ap fè ti lafimen sa la? Li tou limen. E l pa p etenn. Ou wè, li te ka etenn wi, si l ta manke sèch. Men depi l fin sèk, pa gen pwoblèm, ou pase alimèt li tou limen. Men si e manje w ap fè, ou pa pral limen yon grenn. Ou wè? Menm jan ou konn pase, ou konn itilize chandèl, an lokirans. Èske se sèlman chabon an ou pwodui oubyen gen lòt? Bon, pou lenstan prezan, se chabon an mwen reyalize, men mwen genyen yon tip de pla gatox ke m pral itilize. M pral reyalize paske m gentan gen metòd la deja. M gentan gen metòd la deja. M pral itilize pwodui sa pa two lontan. E menm non l gentan la deja. Ya, pa m nan ap rele Melitox. Petèt m a gen chans eksplike w rezon ki fè se Melitox ke m rele. Men li pral bon pou moustik, li gen yon eleman ki nosif pou lè moustik. Men m poko reyalize l. An atandan se sa nou gen. Mèsi.